Bonjou tout fanatik Jenès Lakay, se aktè pa nou an, nou konnen deja se Philoclès, nèg frechè a. Mwen voye yon gran salitasyon pou tout fan ki pral gade ti videyo sa. E map mande nou yon bagay silvouplè. E pa bliye e nou konnen deja nan feyton Koze Konsekans nimewo 7 lan li deja soti. E jodi a nou ta dwe lage nimewo 8 lan. Men erezman ke nou pap kapab lage l paske bon nou menm aktè yo nou fè gran efò vre pou nou travay pwodui an pou nou lage l. Men nou menm fanatik kap konsome yo se nou k pou ankouraje nou. Si nou pa ankouraje nou, nou menm nap on ti jan pa ka travay paske sa nap bay la se ou menm kap konsome l. Ou konprann? Alò si nou vle pou nou jwenn nimewo 8 lan ki te gen pou l lage jodi a ke l pap ka lage, si nou ta vle jwenn li nou ta on jan enterese bagay sa yo, pa bliye nimewo 7 la pataje l, pataje l ak zanmi nou, fanmi nou. Sou kontak Facebook, Messenger, WhatsApp, eseye pataje l pou nou mes amours, eseye pataje l pou nou, pou nou wè si n arive avèk 500 view pou wè si nou kapab lage, pou wè si nou kapab lage nimewo 8 lan ki ta dwe lage jodi a. Tanpri m konnen nou renmen Jenès Lakay Production, m konnen n ap fè sa. Fanatik Pè Lebren, Blandy, Ti Mòdè, Denazarèt, Luisa, Nadège, Gina, Philoclès Nèg Frechè a, Jérôme Bigosson, aka Nanel. Pataje, pataje si nou vle pou nou jwenn nimewo 8 lan ki pral gen gwo bagay ladan l. Bèl bagay ki pral gen, gwo sipriz, bagay nou pa ta panse ki pral gen ladan l. Eseye pataje, pataje videyo a pou l rive a 500 view pou nou kapab lage Landij ki te gen pou l te lage jodi an pou nou kapab lage l pou ou. Eseye fè sa mes amours. Jwèt nan men nou.